Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Non pa m se Wood Haitian. Yon plezi pou m retwouve w. Chèf demokrat nan Sena nan peyi Etazini, youn nan pi gran alye Joe Biden, li mande a prezidan ameriken an pou sispann tout ekspilsyon oubyen tout depòtasyon ke l ap fè pou Ayisyen nan peyi Dayiti. Tande byen, n ap gade l sou ekran. Daprè jounal Le Soleil, nou genyen chèf demokrat ameriken an nan Sena a ki mande a Joe Biden pou l sispann tout ekspilsyon ke l ap fè pou Ayisyen nan peyi Dayiti. Kote li mansyone, peyi sa a konnen yon pakèt kriz politik, pa gen sekirite, E pa bliye yo asasine prezidan ayisyen an e pa bliye tou li mansyone avèk e mwa out ki sot pase a kòman sa te ye lè e katastwòf sa te pase nan sid ok nan lil sa pa bliye se yon chèf demokrat nan sena ameriken an. Se youn nan pi gran oubyen pi gwo alye Joe Biden. A vle di se moun ki fè feso ansanm. Sa vle di yo nan menm pozisyon. Tande byen! Ebyen, Nasyonzini tou fè apwòch pa l pou l fè konnen fason ke yo depòte moun sa yo, yo pa jistifyab. Daprè Nasyonzini, moun sa yo, yo pa pran leswen pou trete dosye tout moun yo depòte yo. Ou ka wè l sou ekran. Sa vle di, nan minit m ap pale avèk ou la, gen ni Nasyonzini, gen ni e chèf demokrat nan Sena, ki se e Chuck Schumer, moun sa yo, oubyen responsab sa yo, fè konnen avèk Joe Biden, fason ke yo depòte Ayisyen yo, yo pa bon. S on bagay inyòb ke yo fè, se yon tretman e ki toutafè ridikil ke yo fè. Ok bagay sa li pa dwe fèt konsa e li dwe sispann avèk depòtasyon sa yo kote nou konnen peyi dayiti sot konfwonte yon pakèt pwoblèm kote tou resamman la gen yon seyis ki pase an ayiti gen 2200 moun ki mouri se sa ke e Chuck Schumer fè konnen e nasyon zini li menm fè konnen ke yo pa pran tan pou trete dosye moun sa yo yo pimpe yo ayiti. Ebyen wi Haitian nou la pou nou pote enfòmasyon pou ou. Nou pa fè enfòmasyon, nou pwouve w tout enfòmasyon. Se sa k fè grandè pa m. Lè m bay yon enfòmasyon, ou ka vin anba kòmantè w di sa w vle. Ou ka vini ou joure w di sa w vle. Se sa k kalite pa w, vin pale anpil. Anba videyo moun, vin pale anpil. Men wi Haitian, nou menm, tant ou kòmante, ou sisite entèraksyon m yo. Sa vle di, plis moun vin gade videyo a, e lè yo vin gade l, y ap kite yon like paske yo wè. Sa wap di an se bagay moun tèt pa dwat. Gon bèl souri. Ou gen wè yap ri la. Yap ri kap gadem la wè sam sou lan. Ann tande ansanm. Pataje videyo a tout kote Woodation. Daprè jounal Le Soleil, 21 septanm 2021 a 2 zè 50, yon mizajou ki fèt a 5 è 41, kote youn nan gran alye Prezidan Joe Biden mande pou l mete fen avèk tout ekspilsyon inyòb Ayisyen yo. Ok. Youn nan gran alye Prezidan Joe Biden mande pou l mete fen avèk tout ekspilsyon inyòb Ayisyen yo. Kidonk, yon pakèt ekspilsyon san rezon byen detèmine ke mesye sa li mande pou mete fen avèk tout ekspilsyon sa. Nan yon kritik ki trè ra, chèf demokrat nan Sena a, Chuck Schumer, misye mande oubyen li te mande madi a pou Joe Biden mete fen imedyatman avèk tout ekspilsyon inyòb de imigran ayisyen yo oubyen migran ayisyen yo. Moun sa yo ke li ranvwaye nan yon peyi ki pa stab, ok, kote peyi sa a kangrennen pa vyolans. M ap reli l pou ou. Nan yon ra kritik, chèf demokrat lan, ki se sitwayen sa nan Sena ki se Chuck Schumer, misye te mande madi an pou Joe Biden kanpe avèk ekspilsyon ke l ap fè ki pa vrèman gon enpòtans kapital kote moun sa yo se de Ayisyen ki ap revoye yo nan peyi yo nan yon kote ki enstab epi ki gangrennen pa lavyolans. Se sa ke Schumer di avèk Joe Biden oubyen se demand sa ke li fè avèk Joe Biden pa rapò avèk tout moun y ap depòte nan peyi Dayiti ke nou konnen e peyi Dayiti nan moman se yon peyi ki enstab, Peyi sa vrèman enstab e pa bliye mizè moun yo pase pou yo rive Ozetazini e lè yo rive e kòm rekonpans se tounen yo tounen yo bak Ayiti e nou konnen gen moun ki ale yo te vann tout sa yo genyen, yo te vann tout byen yo nèt, tout kòb yo te ekonomize pase e moun sa yo lè tounen Ayiti kounye a bagay la pral pi grav pou moun sa yo. Ok, ebyen nou genyen chèf demokrat nan Sena ki se Chuck Schumer, misye di Joe Biden pou l mete fen imedyatman avèk tout ekspilsyon inyòb pou imigran ayisyen yo ke li voye nan yon peyi ki enstab e ki kangrennen pa vyolans. Misye kontinye pou l di peyi sa pa kapab resevwa yo. Se sa ke l ajoute. Yon pakèt twoub politik, ensekirite nan peyi Dayiti. E pa bliye seyis mètriye ki pase e an out lan ki ravaje sid wès de lil lan e ki touye 2200 abitan. Pi lajman, Chuck Schumer, youn nan prensipal alye Joe Biden, misye mande pou yo retounen sou règ sanitè ke yo adopte e pandan nan kòmansman pandemi an pa yon predesesè ki se Donald Trump pou otorize refoulman imedya imigran yo. Nou pa kapab swiv politik inyòb e senofòb e ki soti de Donald Trump ki inyore lwa refijye yo, se sa ke mesye an di. Ban m rele l ankò. Règ sanitè adopte o debi pandemi an pa Prezidan Donald Trump ki se predesesè Joe Biden pou otorize refoulman imedya imigran yo, nou pa vle pouswiv politik inyòb sa yo, senofòb sa yo, ki vini dirèkteman de Trump, ki te inyore oubyen ki inyore lwa refijye yo. Se sa ke sitwayen sa deklare e demand sa ke li fè a Joe Biden. Menm Nasyon Zini, tande, menm Nasyon Zini, yo menm yo di konsa, pran yon pwofon enkyetid fas avèk tout ekspilsyon sa yo e ki pa bay tan pou egzamine tout dosye ayisyen yo. Yo gen yon pakèt lòt mwayen pou jere sante piblik e an menm tan pou yo garanti dwa pou moun yo mande azil. Deklarasyon sa ki fèt pa Shabia Mantoo, pòt pawòl nan Ajans pou Refijye yo, HCR. Kidonk, nan minit m ap pale avèk ou la, gen yon pakèt moun ki kont. Nasyonzini di yo pa pran tan pou egzamine dosye moun sa yo. Yo pa pran tan pou elabore sa k ap fèt lan. Sa k enpòtan pou yo, petèt ke Joe Biden pran nan yon presyon de repibliken yo, de gouvènè Texas pou yo kapab fè ekspilsyon sa yo. Pa bliye, tande sa m ap di an byen. Joe Biden se youn nan moun ki apiye imigran. Men pa bliye, yon prezidan an fonksyon ki gen yon pakèt gwo moun k ap takinen l. Sa vle di, gen de bagay k ap fèt, se pa volonte ki fè yo, men se yon obligasyon pou l fè yo. E m pa vle moun ap di, oh, Joe Biden trayi. Nèg la se yon peyi l ap fè. 15 mil moun anba yon pon pral antre nan yon peyi kote kowonaviris ap bay pwoblèm, kote yon pakèt bagay ap bay pwoblèm. Rezon an, gen anpil moun k ap defann sa k ap pase yo, sitou vye imaj k ap pase yo, kote nèg yo sou cheval, ou konprann. Woodé Chaîne nou pa fè jounal, nou menm nou pote enfòmasyon ba ou. Lè w jwenn nou menm pataje l tout kote, simaye l tout kote, e kite yon like si w renmen videyo an. Pale pa pale, Wood Haitian ap enfòme w kanmenm. Kite like lan, si w pako abòne, abòne kounya. Gade kounya. Ou toujou like videyo an men w pa abòne. Abòne, abòne, pataje m tout kote. Pataje m tout kote. Anpil respè. Wood Haitian. Kite yon like sou videyo sa, epi pataje l. Wood Haitian.